t ap tann la, wi, men pou afè de ti poto a, ou konnen chanpyona pral kòmanse la. Di kèk mo pou moun yo. Non, bagay serye. Wi, chanpyona cheri, chanpyona ti kan. Nou bezwen egzakteman 5 jwè nan chak ekip. N ap fè, ki kote egzakteman teren an ye la ankò? Nan andwa teren an ye a? Nou ka fè l anba batey. Bon, ok. Pou plis enfòmasyon, n ap bezwen plis enfòmasyon nan men m demen si Dye ve a 5 è. M ap ba nou plis detay sou sa. Men, se yon bagay ki trè, trè, trè bon. Vin rilaks nou, vin detann nou avè nou, vin trip, vin enjoy! Ok? Oh, mesye m yo, Clay, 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 sa ki gen menm, Clay? Bon, m tande pale de yon chanpyona k ap fèt la, e sa ki gen, kòman l ap ye, kòman sa ye, ap gen Ledi? E nou l ye. Anpil bagay cheri. Yo, m kontan, boujwa nou ap la, bon mwen, m ap di sa avèk tout telespektatè k ap gade sa yo, kèlkeswa moun ki ta gen yon ekip, whatever. Ou konprann? Vin patisipe avè nou. Nenpòt kote yo ye, nenpòt kote yo sòti, whatever. N ap kanpe, n ap kanpe, n ap kanpe, n ap kanpe, kijan m te ka di sa menm? Kòmsi n ap fin pre tout ekip yo. Nou bezwen 10 ekip sèlman. N ap fin pre 10 ekip yo avan fen mwa sa. Fen mwa sa. Men pa gen danje non. Mesye, men sa m te bezwen vin konnen love. Tonnè boule m, tonnè kraze m mesye. Ou wè chanpyona sa a? Ou wè ti sourit sa pral gen la a? Bon ekip Merilis la deja chanpyon. Ekip pa m nan rele Merilis 2 po bouda. Pa bliye ekip la ap gen Chimè, l ap gen Nòtis, l ap gen Nòt Tchokaw. Tonnè kraze m mwen m konnen. Wa, wa. E kraze m, e balon. Wa! E balon! Ti sourit li ye wi, ti poto wi. Ou menm ki poko konnen nan 5 minit. Ale wè la granmoun nan pa konn anyen non. Sa w konn nan foutbòl? Ou konn yon bagay pase? Ann eseye, ale, ale. Oh, ou wè mwen? Pa bliye ap pou m pran ou wè. E sa pral gen nan ti poto a wi. Ou pral fè sa pou chè yo. Sa pa anyen. Bon, pou sa ta gen banm yon bagay. Si m ta wè w met nan ekip 2 po bouda, w ap jwe ansanm avè m? Oh, pa jwe! Nou pa chanpyon? Chanpyon ye papa! Bon, ou deja fanatik. Pa jwe chanpyon. An menm tan, misye nèg bò Magolye, li pa konn Pòtoprens non menn. Enben, e sa m di w. Sa m di w, se pa pou m fè Pòtoprens non. M pa nan pèsonn. Yo, sa pase. Ou pa konn Pòtoprens vre menn. Mwen konnen se yon orijinal m ye menn. Orijinal menn. Ou pa nèg ki jènjan vre. Ou renmen bay medam yo lajan menn. Mwen menm. Medam yo pale de misye vre. Mwen nan stil pou sa. E ou k bay kòb la? E ou k ap gate medam yo. Ou pa nan stil pou sa, men w ap gate medam yo bon mwen menm. Malgre yon fanm sou do w, se ou k bay kòb la. L ap byen jwenn madanm li vre. Yo, antouka, bagay sa fò w kite l menn. Madanm mwen ta renmen jwenn. Mesye, se tchip tap tchip ap leve. Moto sa moto fò. Yon fò ye apa, apa. Yon fò ye frè. Oh, sou bò moto a. Moto ale apa. Apidan, wi. Ah, mwen se pa devan la m rete, e ou menm ke w rete? Ebyen, si w rete la, ou ka fè m kado yon gout dlo pou mwen, silvouplè? Men mezi si la se pou ou ka fè m kado yon ti dlo pou m bwè. Bon, poukisa ou kanpe m sou wout mwen menm? Ou pa respekte moun nan zòn nan non. Ou lè ou devan mwen. Ou devan mwen. Epi vin mande m padon pou pa rele m sou kou ankò. Ou wè jwe ansanm ankò, men la m ap fout mete nan tèt la fout tou. Men kote konba sa ye la? Kote chanpyona a? Ou lè sou teren batay la ap fèt, m poko konnen. Bon, m ap chache wè federasyon an pou m konn ki kote y ap fè tounwa a. Ti sourit la bèl ti bèl dimanch anpil bèl lendi. Bon, ou konn Merilis se 2 ekip flannè wè.